E pa Dayana m wè la ou menm Lovely? Lovely ou k fè m bagay sa m fè w konfyans men Dayana sou do Thierry dat m konnen Dayana wi pitit mwen pa dat m fè ti pitit sa m konnen l rale l mache men kounya men moun pote l kounya pou yon ti bebe m fè w konfyans oh mon Dieu gade kraze m ap kraze Thierry wè si Thierry sispann emerde mwen gade l ap cho ansanm avè m paske ke mwen misye emerde pitit mwen twòp mwen m pa bezwen vakabon sa nan fanmi m mwen menm m fin jwenn yon nèg ki pou leve pitit mwen atè ak pou marye sot lotbò vin marye a pitit mwen pitit mwen pa vle vakabon ke le Thierry gade wè Thierry oswa m voye regle ansanm avèk Thierry bon. A kiyès pral marye a vakabon Thierry? Ou menm sa w fè la? Woy! Touye m ap touye w Dayana, e vakabon sa ou renmen, ou pa renmen gran nèg ki sot lòt bò ki vin marye avè w la pou leve m atè a? M pral touye w anba sabò. Ou wè m pa t konn renmen bat ou, m pral bat ou. M pa vle vakabon sa pou ou. Ou menm sè Lovely m te fè w konfyans. M pa t janm konnen se ou k t ap trayi m konsa. Mwen m pa wè ou menm pa bò kote ou kanpe a paske m pa men men pitit mwen byen avèk Lovely anpil. Kounye a m ap chache l epoutan Lovely konn kote l ye epi ou angan renmen epi mwen m renmen fason gad sa w fè. Banm diw byen, konn tifi a li menm se pa fè santiman l, ou ka fè, ou ka moutre l fè yon pakèt bagay men pran chans pa jwe avèl nan lari manmi, lè w rive lakay la Tout tan m pale avèl lakay li pa tande kounye a nan lari pou m fè cho avèl pase Thierry a pa menm gen boksè nan dèyè l yon pantalon san boksè l gen e vakabon sa l bezwen yon boujwa sot lòt bò pou vin marye a manmzèl manmzèl pa vle l non li pa vle l mwen menm m fin jwenn pou m leve atè a wi kounye a yon pitit m bay tete depi lontan pitit sa te gentan rale l mache m te konn pote l men kounye a Thierry fè l tounen yon bebe m pral sèvi avè l epi sou kont ou tande sou kont ou m pral kraze l lakay la dja m fini avè l. Oh so tifi a vin metem nan cho, m te dil non m pa asepte, m te dil m pap fè sa. M konn ki moun manman ye li vin metem nan cho. Ebyen ok m ale wi m pa prete non. M pral fè ti kondwi w ti cheri sa wè. Ebyen ok. M ale. Dayana, sa w ap fè a telefòn sa? W ap chat a Thierry, pa vre? Ban m telefòn nan. Silvouplè, ban m telefòn nan. Ou pa gen lalwa manyen telefòn nan kay sa ankò, tande. Ou pa gen lalwa manyen yo, lè fini ni gade televizyon pa nan bagay konsa ankò, paske w anganyen m. M pral fè pè Emilio pran abònman 15 jou pou ou, pou w pa mache a pye ankò. Pase lè w mache a pye w anganyen m, gad jis kote m al kenbe w, sou do Thierry. M konnen depi w piti m konnen m te fin ba w tete w te leve w mache, m pa t leve m kenbe w. Kounye a m jwenn Thierry leve w nou met sou do. Gade sa fini! M siyen dèle m p ap tounen retou sa ankò. Afè gad televizyon ni ba w kòb sa fini. Epi m fini. Ou pa kwè nan mwen? Woy a kiyès wap marye a? A kiyès? Fuck up! Ou menm sa wap fè la? Diana sa gen ou fache? Humm ou t santi w ta bat mwen la. Vin bat mwen ou pap ka bat mwen non. Men map pale avèl lap di bat mwen genlè bat wap bat mwen ou fache ansanm avèm bat mwen. Kay Jerry? Kòman kay Jerry prale a? Ou a wè Jerry mwen pral lakay li. Bote w bote, bon m pase mo avèk la. Kòman w bote a? Pou sa k fè w bote a? Manmi, manmi, Non, men mwen ka pale avè w Dana. Li ka pale ansanm avè w. Men si mwen pale ansanm avè w Dana, ou ka pale ansanm avè l pou konprann. Kot Dana? Mezanmi. Oh oh. Mezanmi Bondye papa. Poukwa Dayana pa kite kay la? La. Oh Bondye, Dayana kite kay la Bondye papa. Kot Dayana ale Jezi? Jan map fè Jezi? Oh Bondye. Kot Dayana? Oh Bondye, banm rele pè Emilio. Oh Bondye. Wi alo. Wi alo. Kote w ye la pè Emilio? Ooh pitit, vini m pale w kounya, Dayana kite kay la wi. Kisa? Dana kite kay la? Li kite kay la, m pa konn sa m pral fè pè Emilio, Dayana kite kay la, li kite kay la, m ap chache l m pa wè l, lè m voye je m m wè valiz li, valiz ki t anndan l, li pa la, epi m pa wè kèk rad li tou non. Wi w ap vin kounya? Ok, ok. M ap vin kounya. Pa gen pwoblèm, m ap vin. Oh Bondye, jan m ap fè Jezi, ban m rele sè m, ban m rele sè m. Pran rad ou kite kay manman kounya pou al jwenn yon moun kounya. E si a yon lè Jerry pa vle resevwa w kounya, sa w pral fè kounya? Kote w ap tounen ankò? Ka kiyès w ap tounen ankò? Hein? Manman m pa vle kite telefòn nan nan men m, vye televizyon k la bò a, Ebyen, li pa vle m kite pran. Ebyen wi e nòmal li gen dwa pa vle telefòn nan paske li gentan wè telefòn nan ki te nan men w lan se ou menm ki te koz ki fè w t ansanm avèk, t ap pale ansanm avèk Jerry, kominike ansanm avèk Jerry. Ou ka pa kite l nan men w. Ou ka pale avè m, lè w sòti a kote w prale? E kounya alè manman w ka panse e lakay mwen ye kounya li vin chache w la kounya si l vin la sa m pral di l kounya. Wi. Wi alo sè. Wi Bondye. Kote w ye sè kòman w ye. Wi m gen pwoblèm sè m gen pwoblèm sa nan mizè Dayana mete m pitit sa nan mizè Dayana sove kite kay la m ap chache l m pa wè l valiz li m pa wè l kèk grenn rad li fann li sove vin ay sè vini m pale w non tanpri tanpri m pa konn sa. Kenbe tèt ou, tèt ou pa dwat. Si mwen te konn ou pa gen laj pou renmen. Dja mwen menm m ale, e sa m te vin panse, m konnen ou pa t ap ka fè anyen. M ale tande. Ok, ok, pa gen pwoblèm Dana, mwen pa mwen menm m pa t ap ka pran lakay ou paske pa kay ou. Gade mizè, gade mizè, mizè m pase a pitit sa Jezi. Sa k pase, sa k pase, sa k genyen? Ou sè m nan sista. Sa w genyen, di m non. Sa Dayana, sa w gen avè l li sove a? Sè, Dayana sove m, nou ap chat nan telefòn, m di ban m telefòn nan. Poutèt nan toujou sou wè kote m al kenbe l yè menm, m ale sou wè kote m al kenbe l sou do Thierry. Li byen yon ti dam ki rele Lovely. Kounye a lè m mande Lovely si l pa wè Dayana m ap chache l, m pa wè l, Dayana pa konn soti pou l pa di m. Kounye a l di non m pa gen kontwòl li, pandan m ap pale avè l epi men Dayana kanpe konsa epi li menm men l kanpe konsa. E poutan l konnen kote tifi an ye. Kounye a mwen menm m vin santi m sezi lè m pran m al pran manmzèl dèyè m fè l vin la kounye a m ap pale avè l m di bon m p ap kite l sèvi a telefòn ankò m pran telefòn nan nan men l. M pran telefòn nan nan men l sè l t ap li t ap chat. Kounye a m di si e konsa w ap fè w sot ou pa di m si w te gen yon bagay dèyè a m kijan m t ap di w. M pa konn jan m ta pral rele w pou m te di w sè Dayana gon pwoblèm. M jwenn li sou do Thierry. Thierry ap yon pitit m ba l tete depi lontan l mache. Depi a de laj de 7 mwa tifi an mache. Bon, depi lè sa, m konn fè ti leve l men nan gran sa m pa konn leve Dayana, m jwenn li sou do Thierry. Poutèt m pran telefòn nan sè m pa konnen. Tifi a sove l kite kay, chache l m pa konn kote l ye. Sè. Ou konn ki moun ki koz tout bagay sa yo? Kiyès sè? Ou menm. Kounye a doulè w pou kont ou la. Oh sè. Ou koz tout bagay sa yo paske si ou gen tifi a ou pa ka gen tifi a an otaj ou kenbe tifi a ou sesi se. M pa vle mal pou pitit fi m. Si m mouri la l pap jwenn yon manman achte. Kou m mouri pral di yo si m te gen manman anyen pa tap mal pa tap rive m malè pa tap rive m men l pa konnen e li menm kap touye m. Manmi cheri, non, m gentan konn sa kontra dyab la deja.